Hi guys, kòman nou ye? Jodi a la mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral ouvri kado ansanm avèk timoun yo. Kòm nou kapab wè la, se bebe ki te di konsa, poukisa pandan n ap ouvri kado yo, nou pa ouvri yon chanpay pou nou kapab bwè. Ok, la, se sa n ap fè la, nou ouvri yon chanpay pou nou kapab bwè ansanm avèk timoun yo. Men timoun yo t ap kriye pou chanpay la tou. Nou di ok, pa gen pwoblèm, nou pral mete ji pou yo, pou yo kapab gen yon bagay y ap bwè tou. Kounye a nou mete ji pou yo, epi nou toule kat la ap bwè ansanm avan nou kòmanse ouvri kado yo. Ok guys, la nou pral kòmanse. Kado sa, se te kado ke mwen, kado sa ki nan men Dumersan an, se te kado ke mwen te achte pou Bradley. Bradley enpasyan, Bradley ap lonje men l. Riley enpasyan anpil tou, l ap tann kado pa l la. Kado sa ki nan men Riley a, se kado ke matant li te ba li. Kado ke ti sè m nan te ba li, guys. N ap gade pou n wè. Ok, gita sa mwen te achte pou Bradley a, se paske Riley te gen yon gita. Nou konn kijan timoun ye. Chak jou Bradley ap goumen avèk Riley pou gita la. M di li, you know what? Pou Nowèl la, m di ok, m ap achte yon gita pou li tou, kòmsa tout moun ap gen gita pa yo, epi p ap gen diskisyon. Men kanmenm, yo fè yon ti goumen pou li, menm jan. Ok, kado sa matant li te ba Riley a, ki se yon mikwo, se paske Riley toujou ap chante, guys. Ou fin benyen l, ou pral mete l kouche, l ap chante. Li leve le maten, l ap chante. So, sè m nan di konsa, ok, kòm m wè li renmen chante, l ap achte yon mikwo pou li. L achte yon mikwo pou li, mikwo a gen mizik. De rien, mi amor. Ok guys, nou pase nan dezyèm kado yo kounye a. Kado sa nou wè m fèk pran pou m lonje pou Riley an. M kwè se marenn li ki voye l pou li. N ap ouvè l ansanm avè l pou n kapab wè sa l ye. E sa ki nan men Bradley a, se matant li ki te ba li l. M kwè se yon mikwo li ye tou li menm, paske matant li te fin achte yon sèl, li vin wè, ah, si l achte yon sèl, yo kapab goumen pou li, li di, ah, ok, ban m achte de mikwo, youn pou chak moun. Ok, kado sa pa Riley a, sa ke marenn li voye pou li a li menm, se yon mikwoskòp li ye. Ok, li vini avèk jan 20 kat ladan pou timoun nan kapab gade, pi li pale, et cetera. Bravo! Ok guys, nou pase nan twazyèm kado yo kounye a, nou potko wè kado ke mwen bay Riley li menm. Sa se mwen ki te bay Riley, kado sa se yon piyano ke li ye. Epi kado ki nan men Bradley a, se mwen ki te bay Bradley l. Kado sa se jis blòk yo ye, blòk jeu créatif. Ok? Se la ke n ap mete fen nan videyo a, guys. M ap kite nou enjoy avèk konsè timoun yo. Epi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, guys! Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, baba.